Wi, bon, si nou te ban m yon kote m te repoze do a, li t ap pi bon. La, m fatige depi avanyè m la. Ebyen cheri, nou al montre l chanm li. Wi. Ah, ok. Ay. Bon, pa gen kichòy pou m manje la. Mwen, m gentan gwo wi. Li pa konn sa la mande. Li mande kichòy. Oh! E pa pete granmoun nan pete la? Ala granmoun sanwont. Sista, pou dat la pa enjoy nou la, a kilè nou prale? Ah, m poko kwè m prale non, paske mennaj mwen gen pou vin la. Oh mennaj, ou kwè nan blofè sa yo, nèg Sendomeng sa yo? Ah, m kwè ladan paske 3 zan m gen ak. E pa manzè twazyèm mesye. Kèt! Nan kisa m pran la? Gade mwen k panse m pral byen pase, nèg yo fè m kaka mesye. E pa manzè twazyèm, tou de fanm sa yo la? Jodi a m pran men. Kèt! Jan bagay sa ye la, genlè m ap jete m kite nèg yo. Genlè m ap oblije ale men. M pa pral pran nan pyèj sa vre, m ap oblije ale. M pa ka ret konsa non, banm al, banm al. All I know is I just need her. All I know is you just need her. All I know is we just need her. All I know is you just need her. All I know is we just need her. All I know is you just need her. Bonjou. Twò ta parèt. Wi cheri, twò ta bare m. Twò ta bare m. M pap gentan fè anyen pa papa m non. Wè bay grèf la avèk pen pou mwen, m ale. Ebyen ok dakò. Pa gen pwoblèm cheri. Mezi. Papa, papa, m ale wi, m al nan travay e Mari ap ba w reflèk avèk. W ale kote w ale cheri? M ale nan travay. Hein? M ale nan travay la. E ki gade m lakay la, hein? E Mari ap ba w tout bagay yo. Bon, e, ok. Ebyen, m bezwen yon bagay pou nou fè mwen tou, wi. E mwen, nou konnen m abitye ak vye chèk la mwen, wi. E, antouka, e, fò w pale ak panyòl yo mwen vre, ban m yon moso tè, menm si yon vye moso bannann pou m plante. Ebyen, ok. Fò m ta, e, m ap regle sa a mouche w a, cheri a. Hein? M ap regle sa a ou. W al travay, e kafe mwen, hein? L ap ba w li. Ah, l ap ban m kafe mwen? Ebyen, ok. M ale. Ebyen, bòn jounen, veye w, wi. Dakò. Ok, papi. Ok, cheri. Ouy. Ouy. Oh, men ki kaka sa mesye. Granmoun sa menm mesye, granmoun sa depase li wi. Kounya pou map viv nan kay konsa avèk yon granmoun konsa tout jounen se pete pete santi nan kay la. Mezanmi. M leve m al bay vye Joe reflek la madanm mwen te di m bay. Granmoun sa menm menm menm. Mesye, peyi sa, hein, peyi a bèl, men gon bagay la, wi. Si m pa jwenn yon moso tè, m p ap ka rete, non. Oh, oh, gason, oh, kòman w ye? Anfòm, m anfòm. Oh, ou pote kichòy, wi? Ti bagay m te pote pou ou. Ok, oh. Sa sa ye la, hein? Pen avèk reflè, pa gen kafe. Hey, mesye, mesye. Mwen gen gwo mòso, gwo gode. Bon apeti, tande papa. Mèsi, gason. Eh, gason, m pale gason, yon ti chita papa non. M renmen sa wi, lè de moun ap viv. Wi. Ou konprann, m renmen lè de moun ap viv. Antouka, m kontan, m kontan jès yo wi. Fè pou mwen, m bezwen yon moso tè isi a pou m, pa yo pa ba m di mwatye. Yon moso tè? Yon moso pou yo ban m di mwatye. Poukisa? M plante patat, manyòk. Ba w yon moso pendou, yon moso kasav, sa w di? Ah, granmoun, bagay sa. Yon moso bobori, sa bon wi. Non, non, granmoun, bagay sa, ban m di w. Bon, bagay sa se pou kite l pou Ayiti. Ou pa ka vini nan yon peyi etranje pou w ap pale de moso tè pou w al pase mizè. Non, non. Lè w jwenn yon bout bannann ak yon kòdèt kafe. Wi, m konprann, m konprann. Men, ou konn, nou te voye chèche w Ayiti, e pa t pou w te travay, ni pou w te fòse, ou konprann sa m vle di w? Mwen vin chita gade nou. Sa ka rive jou. Fò m ede nou tou. Wi, m konnen, m konnen. Non, granmoun, pa enkyete w, pa enkyete w. Antouka, mwen menm avè madanm mwen, nou pral pale de sa, ou tande. E vre? Nou pral pale de sa. Enben. Nenpòt bagay m ap fè w konnen. Ou pral soti? E kouman? M gen pou m fè yon soti talè. Non, ou pa ka. E mwen, mwen sèl nan k ap ret nan kay la. Non, granmoun, sa pa anyen. M p ap fè anpil tan deyò, non. Ah, ok, ok. Dakò. Mwen p ap kouche sou kabann nan la, m pa wè kote m pral, m pa ka soti, m ap kouche la toujou. Non, pinga w soti non, deyò a frajil wi. Deyò a gen vòlè epi tou gen anpil veyikil k ap kouri, fò w pran prekosyon. Non, e, veyikil sa, te, vou, vou, e, yo pati, e, Lè kouri konsa fè e yo fè e. Granmoun pa vin tiyem la non tèlè. Oh mwen m sezi janm wè bagay yo se anlè yo prèske moute sou lòt wi m di se konsa yo prèske kanpe sou lòt wi oh. Sa rele machin granmoun machin ah eskizem eskizem gason pa di malelve non m bliye m konn se sou chwal la m ye m ap tire pye ou konnen m abitye ak boujwa mwen. Pa enkyete w. Antouka, m al met rad sou mwen, m ap fè yon ti soti la. Ok. Ala gòdèt la pran. Antouka, pòte w byen, tande papa. Ok. Ok, anfòm. Mèsi, gason. M ap met tounen, m chita la. Dakò, dakò. M anfòm e ou menm? M pa pli mal, m la gras a Dye. Kote w pral la? M pral fè ti soti. Oh, soti. Bon, wè m ap vin lakay ou epi w ap soti. Ou menm pa t okouran ke w t ap vini. E vre? Ou ka ban m yon minit silvouplè? Bon. Yon pawòl m bezwen pale avè w. Sa depan, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. Mèt vini. Chita non. Ok mèsi. E ou menm w ap chita? Non m p ap chita, ou konnen m pral soti. On ti tan tou piti m mande w, silvouplè. Wi m ap koute w, m ap koute w. Nou ka gentan pale paske m on ti jan prese prese. Non, ou ka ban m on ti chans tou piti. Bon w te dakò pou m te antre ou pa asepte pou m chita. Oh my God. Antouka kòm ou fòse, m ap oblije. Men m pa t ka rete. Apre sa m. Mwen anfòm, m anfòm gras a Dye. Ya, pou le moman wi. On bagay m t ap mande w wi, m pa konnen si w potko ban mwen. Bon, kisa l ye la? On nimewo telefòn. Nimewo telefòn ou ta ban m. Pa m? Nimewo telefòn pa m? Silvouplè. Bon, m konnen se zanmi madanm mwen ye. M rete kwè ke si w gen yon bagay pou di a madanm mwen, ou gen nimewo l kanmenm. Non, pa tèlman sa. M pa tèlman kyè de nimewo madanm mwen. Si m te kyè de li menm, m t ap toujou pale avè l. Bon, pou wè sa, m p ap kapab non. E vre? Non, m p ap kapab. Antouka, w a eskize m. Pa gen pwoblèm. Apre sa, kòm ou t ap soti, e granmoun nan, m tande granmoun nan te vini. Ah, granmoun nan te vini. M kwè granmoun nan kouche anndan. E vre? Wi. Enben, ou t ap soti, sa m ap fè la? M mèt al wè granmoun nan anndan oswa ou menm w ap soti? Wi, m ap toujou soti, pa gen pwoblèm. Ou ka rantre wè. Enben, oke. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Madanm anndan tou? Non, li pa la. Li pa la. Enben, oke, cheri. Dakò. Ah, sa manzè panse? ap mande m nimewo, poukisa la? Zanmi madanm mwen w ap mande m nimewo. Kòm m ta pral soti deyò a, ban m degaje m lage cha. E sa menm menm. Granmoun! Granmoun! Ah bon, tèt chaje. Kote w sove granmoun sa la? Ah, granmoun sa, hein? Mezanmi, gen afè wi granmoun. Gade, gade yon pwoblèm. Ah, fatig, ah. Granmoun! Ki moun sa? Ah, ranje kò w. Ou vin sot travay la? Ou pa konn dòmi sou bon bagay dous papa. Oh, oh, gad, granmoun, kote w met sandal sa? M te lwen nan dòmi. Oh! On somèy ki pran m, li te nan men m, nan pye mwen, epi m tou retire li. Sa granmoun nan fè la? Gade kote granmoun nan. Si Mifaèl pa t la, e l ap gen pwoblèm avè m wi. Kot Mifaèl li menm? E l al travay wi. Kouman w ye menm granmè? Kòman m la? Kòman w ye la? Ou pote kichòy mwen? Ki kichòy m ta pot pou ou la? A granmoun nan ap bay la. Granmoun ranje, oh, ranje pye w. E pa chwal ou moute la. Se chanm avè pitan m ban mwen wi. Chanm ou pitit ou. Wi, se sa w pote mwen. E pa mwen. Gad jan peyi a fò bèl. Mwen se mwen sa mouri nan. E Ayiti a, kòman Ayiti a ye la pitit? Ayiti bon, li pa pi mal non gras a Ayiti. Kisa? Ou pa fè notis ou? M pa fè notis non, sa t gen Ayiti la. Ayiti ou wè la, ban m ba w. Ou wè Pòtoprens? Pòtoprens ke w te konnen an, pa gen ankò. Pòtoprens la dèyè viza anbasad Chili, yo refize. Enben ou menm, kòman w fè vin la ou menm? Non, pitan, m rechache. M pa rakèt. Pòtoprens, si Pòtoprens te ka pase pa rakèt, li te vin nan pò Etazini. Li rive nan dwàn Jimanya, yo kouri dèyè l. Li rive Lanpremyè, yo kouri dèyè l. Lè li rive Dayabonn, yo di Pòtoprens, si w ale, ke w ap kite Ti Lapli, ke w ap kite lòt gwo towo yo, ou pa ka vini nan Panyòl. Men granmoun, konsa w vini? Non, sa, e rad dòman, wi. Woy! Wi, nou toujou depi nou kite peyi a nou bliye sa e kilti peyi a wi. Wi, depi tan ou vin a yon modèl wi. M anfòm. Pa moun Ayiti yo ye menm banm. Mwen sa yo la yap pase mizè grangou pi rèd. Wi, tout bagay se tèt nèg wi. Isit, isit se nan frechè w ye, isit m tande yap achte yon liv diri 30 pèso. Ayiti si w pa gen, an Ayiti kote diri se tèt nèg sa ye, male. Malere pa manje sa. Pòv pa manje. Ou pa bezwen di. E gwo zotobre yo. Ayiti e Ayiti, isi se isi, yon lòt vil ye. Yon lòt vil, yon lòt bagay. M wè, bon, Fò w fè chanjman, chanjman sa yo fò w fè yo. M konnen m ap fè yo, mi Fael ap fè yo. E vre. E men ok. E gen bèl mari la. E mi fa menm. Mi Fael li pa pi mal. M wè mari la menm. Men sa yo genlè m pa konprann yo, yo damou menm m poko konn wè. Mwen kote m ap di w sa mwen nèg sa m pa renmen l non. M pa renmen pou Mifa menm. Sa w ka gen mesye a? Oh oh. M poze Mifa kesyon, kisa nèg la ba li, li di nèg la ba l lanmou. Lanmou, sa k lanmou an? On lòt koze ankò, lè m di men si nèg la ba w lanmou, e lè papa w vini, kisa w ap ba l o la manje lanmou an tou? Mwen misye, kouman pou mwen menm ki manje lanmou? Gen nèg sa m pa renmen l menm. Mwen nan tande Silia manman Mifa, e kap li te konn fè pran wi. Men isi a pa gen, se kap, kap, se klak, klak. Bèl atis. Non, yo di m nèg la se atis. Ye men mwen m poko wè sa li pwodui a non. Enben ou menm ou vini pou vin manje manman, pou vin manje. Non, se maten, depi maten m leve m kouche la. Li di m l ap soti. Soti pen ak on ti. Ak on ti fiesta misye pot ban m la, m bwè k sou kè m la wi. Li pa bon, manzè pa bon. Mifael pa gentan pitit mwen ay pitit mwen. Bon sa l fè? Li pa gentan fè pou mwen non. Ay l al travay pou l okipe nèg la pito. Ay li k ap okipe nèg la. An ou pa t ko konn sa. Mesye, mesye. Ebyen mwen sa m te, mwen nan mòd mye, kòm mwen pa mete m nan zen non, yo pa di m te di non. E vre. M konn nonmen m granmoun. Krè Mifael ka fè m bagay konsa. Granmoun Ayiti lè nou sot Ayiti lè nou vin isi nou jwenn. Non, non, m pa kache met nan ma Mifael tout nèg la wi. Lè nou jwenn manje na depale, pa mete m nan zen. Non mwen fò m kache met nan ma yo, se son bon w vle wè. Enben m pa t sipoze di w sa. Son menm non, son bon w vle wè pou Mifael m di w. Bon wè mwen, nèg sa se ti fè la m pri pa sa lidan. Ou pa bezwen okipe w pitit mwen, menm si w pa pran se ti bagay. Nèg a bab sa ba l kisa l jwenn la. Ba ba nèg la nou ba mari wi.